Jodi a mesye gen yon bagay pou mwen, man. M fè nwa la, man. M pa konn sa pou m fè la, man. Jodi a gen yon bagay pou mwen la, man. M fè nwa la, man. M konn sa m ap fè la, man. Mwa desanm la, man. Mwa desanm la, man. Gen pou mwen, man. Mal pase, man. Sa m pral fè la, man? Rèv la la, man. M pa konn si yo bay lajan pou mwen la, man. Chay, chay yo bay pou mwen. An nou mande nèg yo wè sa k pase la. Shit! Yo, sa k ap fèt la, mesye? Ba nou soti nou pa di sa. Se kaka, mesye. Mesye, nou konnen fòk nou pa pran lari a konsa paske nou konnen jan bagay yo ye. Kote nou ye la? Ah, ok. A menm sou nou kounye a la, pa gen pwoblèm non. Pral fè la, man? Nan peyi fè nwa sa, nonm nan kache anndan, man, ban m frape. Yeah. Yo, sa k gen la, man? Se bon nan fè nwa pou kont ou kache anndan, ba. Kenbe m trankil mwen la, man. Pa ka rete anndan pou kont ou, man. Ah bon, sa pou fè, man? Sa pou fè, man? Menm lè sa, menm lè sa, w ap jere strès ou pou kont ou nan fè nwa. Oblije, man, oblije, man. Paske bon, ou nan yon peyi, man. Yeah, mesye, sou nou kounye a la, yo konn bagay yo deja. Se DJ Tonton. Mesye, bon, mesye, nou pa fè bagay konsa. Nou pa soti san nou pa di nou. Deja konn bagay yo deja. Non, e pa soti, pa soti, pa di nou. Nou pa just come ankò. Men nou! Mesye, ban m nouvèl nèg Ayiti yo non. Monchè, depi yè, travay mal pou bagay la. Sa k pase, sa k pase? Ou konnen aprè m apre di m rele nèg yo, nèg yo annik di alo nan apèl videyo, tèlman nèg, menm mwen m pa ka wè nèg yo non. Ou nan yon peyi menm, menm yo pa, ou pa ka jwenn kouran pou chaje telefòn ou, e nèg yo te gen yon monnen pou yo te voye pou mwen, bon m pa konnen si yo voye l si yo pa voye l patnè. Mwen m ap tann pou yo bay kouran, m pa ka bay kouran. Ah, e sa k fè w kache anndan la, w ap tann kouran? Pou sa m ka fè zanmi? Èske m ka pran lari a menm? Ebyen men, ann al fè yon ti chita menm lè l fè nwa, nou trankil nou poze men. Atansyon pou yo pa. Pou kont mwen deyò a, m pase kote w la. Monchè m kontan pou w ap ede m. Yo pa rele m paske m pa konnen. Ou konprann? Gade man, m wè plizyè apèl manke sou telefòn mwen. Genlè nèg yo k ap rele nou man. Telefòn, pandan m pral pran telefòn nan fèmen. Li pwobab wi papa. Monchè nèg. Y ap peye tout biwo bloke. Se pou fè manifestasyon, biwo bloke. Mesye nou Ayiti sa. M te achte yon biyè pou nèg yo, m tande èpòt bloke. Yeah. Bagay la grav. Monchè Ayiti sa se yon Ayiti tèt chaje li ye mesye. Ou pa rete mesye mwen pa renmen gade film sa Ayiti. Poukisa w chwazi pa met pye w Ayiti ankò? Monchè lè m gade mwen Ayiti se yon peyi k ap fè bak li ye. M pa ka moute yon machin, olye pou l fè avan e bak l ap fè. An nou antann nou. Nèg yo ap bloke peyi. Konbyen grandè ou tande k mouri? Zewo. E pa ti pawòl ou bay la non mèt. E malere a k ap soufri mesye, e malere a k ap pèdi. Mesye, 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 w a konn yon bagay. Avan yè, gon gran patwon, mèt, mèt gwo konpayi a t lòt bò a, nan, nan, nan. Gwo konpayi a. E la sou prèt kabann nan m mete l. Gade yon pwoblèm pou nou non. W ap antre la w e plenyen m ap plenyen menm. Kisa m ap fè la non pou nwèl sa la patnè m. Vye peyi fòk. Sa k dwòl la menm. Gwo jodi 24 desanm nan baz. Nèg yo pa bay kouran pa nou rete san kouran man. Ah man, ah man, bon m pa konn. Pa di 24 la. Bon non kouran man. Gwo jodi 24 desanm nan nèg yo pa bay kouran pou n ta pase nwèl la non baz. Ah men, men sa fè non papa. Bon, bon. Non pwoblèm mesye. Gade yon nwèl traka man. Tèt chaje patnè oh! Bon m chaje chaje m la men lap bloke la papa. Banm pran ti chèz kote w la. Mezanmi! Gade yon gras Bondye fè nou la patnè m. Nou pral resevwa tout apèl yo la nèt la. Degaje w. Pran ti bagay men. Paske m kontan yo bay kouran la bòs. Pran ti bagay. Wè li enpòtan men li bon men. Ou mèt ploge la. Oh shit man! Yo gentan pran boul! Merd! Sa k pase la? Yo gentan pran kouran man. Fuck man! Lòt bò a nan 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 gwo konpayi a. Mwen menm, kale, m wè yon timoun ap sot anndan an. Yon timoun ap sot anndan an. Lè m wè timoun nan ap sot baz, mwen menm m wè yon ti ayisyèn, m di ok, l fè nan lekòl sa. Lekòl pi chè, pi chè isi a la wi, lòt pòz mwen. Tande sa m ap di w la. M wè timoun nan vre, lè m mande kiyès, m rele l, m wè se yon Ayisyèn. M kòmanse pale frangle avè l. Lè l di m, se Ayisyèn li ye, wi. M di, o. Li di, kiyès ou ye? Ou pa konn papa m, ni m pa. Si w pa konn papa m, ni m pa konn ou. M di, kiyès ou ta panse m ye? Li di, m senatè Ayiti. Lè fini, mwen sa l di, li di m pa konn si papa m, li pa konn si papa m gon pwoblèm, paske depi aprè di manifestasyon, bann moun ap mouri Ayiti, papa m di m pa antre. Mesye, pitit, on. Ah, monchè, ou gen rezon, ou gen rezon menn. Mesye, ay sa nèg yo fè la? Yo bloke bank, yo manifestasyon, ou pa ka moute, ou pa ka desann, peyi a lòk. Bon, kisa pou n fè la ankò, man? Yo, ok, men sa n ap fè, m gon ide. Pliske gon zanmi anlè k konn chaje telefòn, nou pral kot misye, man. Sa w panse? Oh, m pa gen pwoblèm, mache pi bon, nou dan le bezwen, monchè, fò nou degaje nou pou n al fè l, monchè. Nou pa pede, paske fò nou jwenn nèg yo. Y ap byen pase dèyè a, fò nou byen pase. Ah, monchè, fò nou jwenn nèg yo, papa. Se sèl nèg sa yo ki ka fè nou byen pase. Wi, men se sèl yo ki ka mete nou alèz, wi, mesye. Sèlman, èske w konnen w ap jwenn nèg? W ap jwenn misye, monchè. Paske se sa l fè pou vin nèg. Paske se pa nèg. Li di m pa konn si papa m, li pa konn si papa m gon pwoblèm, paske depi aprè di manifestasyon, bann moun ap mouri Ayiti, papa m di m pa antre. Mesye, pitit on senatè, mesye, li di papa l di l pa antre Ayiti. Mesye, franchman, mesye, wè nèg sa yo, yo pa gen madanm Ayiti, yo pa gen pitit Ayiti, yo pran Ayiti kòm santye yo pou yo fè kòb. Sa ki toujou deranje m lan, w ap gade yon bo ti peyi konsa frè pa m nan, yon ti peyi konsa, w ap gade nèg yo mete peyi a nan yon sitiyasyon pou ti peyi a envivab. Paske kot sa nou pa ka fè a, gade ankoutou, ou wè, ou konprann? Sètadi ke depi menm lè w parèt, ou gentan wè gen yon lòt è, ou gentan wè gon fèt ki anonse, ou wè tout moun an dyabazon. Depi lè m vini an, m poko janm wè sa k rele fè nwa isi non. Ki fè nwa menn. Ou pap janm wè bagay konsa. Menm Satan bliye, menm Satan bliye. Genlè Satan pa vin isi a. Non. Woy, m gon kliyan la, m gon kliyan. Se la n ap pran chaj la wi. Bare manman an. Ann frape li. Misye anndan wi, misye anndan. Misye la? Sa misye? Misye la vini api wi, lapli ap tonbe menn. Mesye, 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 sa k ap fèt, mesye, sa k ap fèt? Lapli ap tonbe la menn. Hein? Ah, la e kliyan li, li. Sa gen la, sa gen. Sa gen original. Poze men, poze men. Chaj vin pran men. Ah. Yon ti chaj ou vin pran kote w la man. Paske nou pran apèl ijan man. Ou ka jere sa. Ou gen chajè men? M pa gen chajè, m pa gen. Ah, ou pa gen chajè monchè men. Ba, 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 men. Non. Non. Ou pa gen chajè. Menm mwen tou, ou ta ban m yon ti bagay la tou. Paske nou gon E pa bay m bay non mesye, chaje m chaje telefòn nan mesye pou lajan. Ah, pa gen pwoblèm non, kit se pou lajan, pa gen pwoblèm sa non. Papi, ou pa gen chajè non? Non, m pa gen Nou pa gen anyen menm. Nou tèlman prese la. Ou menm tou pa gen chajè? Nou pa monchè, nou bezwen. Ebyen, ok. Ou konbyen m la? Bon, ou pa gen chajè monchè, mwen ban m 25 goud sèlman. Kisa? 25 goud. Ah, e pa pase pa gen kouran nan peyi a pou w ap tiye moun. Men non men, ou wè maten an, m pran kout galon men, nan liy m achte gaz men. Men sitiyasyon an, se nou tout ki nan sitiyasyon. Non, men ban m di w, ou nan sitiyasyon men, sitiyasyon m ap pran, ou pa pran pou m yo menm. 25? 25 goud men. Ok, men sa n ap fè. Kòm nou gon apèl ijan ki pral fèt, gade non. Sa k Ayiti a, nou gon transfè man. Ki fèt nou pa ka resevwa l akoz de chaj man. W ap jere nou pou nou kapab. Non, non, m p ap kapab, m p ap kapab, m p ap kapab mesye. Mesye maten an mesye, m manke 2 goud mesye anba ponp lan mesye yo pa vle ban m gaz la mesye. 2 goud m manke mesye, 2 goud mesye. Fò ta gen sajès lakay ou menm. Misye son afè entènasyonal. Non mesye, mesye, m gen sajès la, nou vin la, nou vin la, nou vin la mesye. Sajès la m gentan gen deja. Tande, m gentan gen sajès la. Gade nou nan mwa desanm. Nou vin la, tande, bon okontrè. Li te, m ta sipoze monte l. M desann li pou ou. Ou pa gen chajè, m vin la pou 25 goud nan men. Pa menm nou ka konprann men jere nou pou nou ka resevwa. Non, non, monchè, non, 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 m p ap kapab, m p ap kapab, m p ap kapab, monchè. Men, pa peye, pa peye, men, kenbe, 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 kenbe. Baz, pran pa w la, pran pa w la. Pran pa w la. Mesye, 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 mesye. Mesye, kite espas la, kite espas la, mesye. Non, non, mesye, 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 kite espas la. Se nou k ap kraze peyi a. Kite espas la, mesye. Kite espas la, mesye, kite espas la. Non, baz, m p ap kapab. Ale, ale. Mesye, al, al, al dèyè lajan, mesye, al dèyè lajan, mesye. Non, monchè, mesye, se pa sa, mesye. Mesye, si m te konn sa m te pran jodi a, mesye, se pa pou sa m t ap pale. Dayè, bon, ou pa vin a chajè. Non, monchè, man. Non, monchè. Non, monchè, pa vin. Ou pa ta ale, m ap tann ou, ou pa ta ale, man. Kite espas la pou lòt kliyan, tande, man. Gen lòt kliyan. Ok. Ale, Paske depi a 4 è di maten m leve, m al pran de mesye, m al pran ti gaz. Nèg la vini, m fè bagay la 7 dola, m fè li 25 goud pou nèg la pa gen chajè. Chajè sa m achte maten pou 125 goud mesye. Hein? Bon, e mèt telefòn sa yo pa vin chèche yo? Sa k pase menm? Se nèg m ap rantre, m ap rantre mesye, m ap rantre, gade lapli men, chèz mwen mouye mesye, m ap rantre mesye, m ap rantre. Bon, si m te telefòn sa te pase la, m te yon ti kòb mwen la, m te rantre mesye, bon. M kite timoun yo lakay la mesye men, hein? Bon, desanm mesye men. Non, sa te fè mal. Sa fè mal. Depi w konn sa k fè isit lan, menm moun ki lèd lan zanmi m, tèl bèl. Bèl. Ayiti moun nan te mèt bèl. Moun nan te mèt bèl men. L ap redi fè kò l. Pousyè, pousyè fè kò l rèd. Pousyè fè kò l rèd. Ayiti, men pousyè fè kò l rèd men nou. Men nou, men nou. Isi a la, men moun nan mèt pa benyen. Li benyen wè lè l ap vin sou. Mesye, a 11è aswè a, mesye, a 11è aswè a la, gon pwogram pou fè n al kraze plas. Ki pwogram li ye la, m tande yon pisin. Wi, pisin. Pisin. M prale. Pisin li ye, tonton. Nenpòt lè, pa gen M gen lontan m pa fè sa, tonton. Pisin li ye, tonton. Mesye, m panse a nèg yo, wi. M panse a nèg yo. Wizi. M panse a Wizi, m panse a Papouri. Men nou fè efò pou nèg yo vini, man. Men nèg yo p ap ka vini, non, mesye. Nou va met sa nan tèt nou. Kyèt, mesye, tout, mesye, tout efò m fè, man, pou nèg yo vin pase vin wè kòman peyi a ap fonksyone, baz. Yo p ap ka vini, Monchè, sa deranje nou anpil paske nou konnen kòman sitiyasyon Ayiti an ye, m konnen kòman nou te kite nèg yo. Men ou menm ta pral tcheke nan baz la, man. M ap tounen, m ap tounen, m ap tounen.